pale w. Depi w ka kanpe tande m la, m espere ke ou anfòm. E sa m pral di a ap enpòtan pou ou menm lè se pa lajan m ap ba ou. Sa vo plis ke lajan. Sa misye di la? M pa konprann. E menm lè w te prese, pran yon ti tan pou w kapab tande m. Si w se yon nèg ki respekte madanm ou, ki gen lanmou pou madanm ou, ou mèt ale, ou pa bezwen tande videyo sa. Poukisa? E si w se yon nèg tou, ou gen madanm ou, oubyen mennaj ou, ou wè l pa enpòtan nan zye w, se nan lòt fi ke w wè, fi gwo mouda, tande m frè m. Mezanmi frè m banm fon chita e jèn gason yo men sa fi yo la. Ti konsèy sa ap enpòtan pou ou e l ap ede w jere lavi w pi byen. Tout sa m kapab di w, wè lè w gen mennaj oubyen madanm ou, w al wè nan yon lòt fanm deyò paske l gen gwo mouda, paske l bèl, ale di w pral ba li kòb. Ay tout bèl fanm yo koute kòb. Konsèy pa m pou ou frè m, wè ti malerèz ou gen nan men w lan menn. Kòb ou ta pral bay lòt fanm lan paske l bèl, a menm kòb sa frè m, ou ka fè madanm ou bèl tou wi.